Hello zanmi yo, kòman nou ye? M swete nou tout anfòm. E jodi a mwen pote 10 kesyon job interview pou nou, sitou pou moun ki ap chache job sekirite. E nou di mèsi a tout moun ki toujou sipòte nou. Si se premye fwa ou vin sou paj sa, w ap wè ti plis la sou foto mwen, peze ti plis la pou abòne, pou ka kenbe kontak ansanm avèk nou, pou kapab jwenn plis videyo sou sijè sa yo. Mèsi a tout moun ki konekte avèk nou sou TikTok oubyen sou YouTube, epi ki al abòne avèk nou sou YouTube, e pou nou ka kenbe kontak. Pa bliye peze ti kè a pou fè l vin wouj, kite yon ti mesaj, peze ti kare a, fè l vin jòn, pou ka mete videyo a nan favorites. Pou lè ou bezwen videyo a pou ka jwenn li. Alright, number one. Lè w al nan yon interview, gen plizyè bagay yo ka di w. Yo gen dwa di w, "Tell me about yourself", oubyen yo gen dwa di w, "Introduce yourself". Si yo di w "Introduce yourself", se menm bagay avèk "Tell me about yourself". Kle mo a pou tande a se yourself la. Se tell me epi yourself. Depi w tande tell me, depi w tande yourself, ou deja konn sa w pral di. Introduce yourself, please. Ok, ou menm w ap reponn, entwodui tèt ou. My name is dot, dot, dot. Rony Janvier. I graduated from, ou di nan ki lekòl ou gradye. Ok, I worked as a dot, dot, dot for 2 years. M pa konn kote ou travay, w ap bay kote ou te travay, pou konbyen tan. I am a fast learner. I have very good observational skills. It would be an honor for me to work here as a security guard. E ou di yo ke ou se yon moun ki aprann vit. Ou gen, ou fè obsèvasyon byen kòm yon job, yon security guard, ou ka obsève yon se yon bagay, epi fè yon jijman sou sa w obsève a, ou gen skill sa. Epi ou di moun nan se yon onè pou ou, pou ou gen job la. Number two, where did you work previously? Was it for a public or for a private company? Yo bezwen konn ki kote ou te travay avan sa. Si w potko gon lòt job, w ap di, "This is my first security job." Si ou te travay pou yon private company, w ap di, "I worked previously for a private company." Si se pou yon public la ou te travay kankou public school, bagay konsa, w ap di, "I worked, you know, previously, for a public company." All right? What were your duties at that security company? What were your duties? Kisa w te fè la? W ap reponn, "My duties were to scan everyone entering the building." Ok, ou scan moun yo, ou konn pase bagay sou yo, pou wè kisa yo gen sou yo, si yo gen zam sou yo, bagay konsa. To ensure that everyone is safe. To walk around and observe and report anything unusual. Ok, ou konnen lè w se security officer, fò w mache, fò w obsève, fò w al gade pòt yo, pou wè kòman tout bagay ye. Epi lè w vini, ou ale nan kaye w, ou ekri kisa w te wè. Si tout bagay anfòm, ou mete no problem, you know. Have you ever had to work as part of a security team? Èske ou konn travay an team, an ekip, an gwoup? E li toujou bon pou di yes, ou renmen travay an gwoup, ou konn travay an gwoup. Yes, working with teammates is fun. It makes the job easier. It feels great to know that you and your partners are watching each other's back. Li bon lè w gen patnè ansanm avèk ou, nou youn ap siveye lòt, nou youn ap veye pou lòt. Li pi bon lè w travay avèk moun. It's better to work in teams. Number 5, what interested you in the security career field? Sa ki enterese w nan karyè sa? W ap reponn, I have always been passionate about protecting others and providing safety. I have always been passionate about protecting others and providing safety. Se yon bagay ki toujou enterese m. Yo mande w poukisa w enterese nan sekirite. Se yon bagay ki toujou enterese mwen. M pasyone pou mwen pwoteje lòt moun. Pou make sure ke tout moun safe. Number 6. Tell us about your educational background. Sa se yon kesyon yo poze tout moun nan tout entèvyou. Ou ap di, fò w di ki kote w al lekòl, ki diplòm ou genyen, bagay konsa. I have my high school diploma. I plan on taking some courses as soon as possible in college. Number 7. Do you have any specific training, licensure, or certificate, or certification? Èske w gen lisans? Èske w gen yon training espesyal oubyen yon lisans? Si w gen lisans, w ap di yes, I am certified in, epi w ap di nan kisa, ki lisans ou genyen an. Si w pa sètifye, w ap di no, I'm not certified yet, but I am ready to do whatever it takes in order to get my certification. Si w poko gen, ou poko sètifye, w ap di, non, m poko sètifye, men mwen prè pou m fè tout sa k m kapab, tout sa k posib pou mwen gen certification mwen. Gen travay yo ki twouve w ap pran kou pou fè certification nan, ok? So, si w pa gen, se pa rezon sa k fè w pa gen, ou pa jwenn job la, si yo bezwen, y ap voye w pran kou pou w kapab gen certification nan, pou w ka gen lisans lan. Number 8. How would you describe your observational skills? Kòman skills pou obsève ye? W ap reponn, I have very good observational skills. I can read a situation well enough to determine whether or not it is a threat. Ok, m ka li yon sitiyasyon, m ka detèmine si se yon move bagay, si se yon moun ki vin vòlè la or whatever. Number 9, how would you describe your communication skill? Ok, w ap bezwen communication skills pou sa. My communication skills are good, good enough. I can communicate with my teammates and provide helpful information and directions to visitors without any problem. Ou ka bay vizitè e direksyon san okenn pwoblèm. E pou fini, why are you interested in the security position? I'm looking forward to be involved in this profession that I love, or I've always been interested in the safety of others. W ap di ke se yon bagay ou renmen fè pou ede lòt moun pou yo rete safe, e ke se yon bagay ki ou te toujou enterese ladan. Kontinye etidye, mete bèt sou nou, ke Bondye kapab beni nou. A la pwochèn okazyon pou yon lòt videyo. Èske gen kanpe? Non, pa gen kanpe. Bye bye.